dyalòg, ebyen jodi a misyon l'OEA li menm li vini vin fon chita tande ansanm avèk aktè politik yo pou wè kòman Ayiti ta va sòti nan kriz sila. Medam, mesye, jiskavan nou prezante w gran pwen k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti, nou mande w tanpri abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like. Si w poko abòne, nou di w tanpri vin abòne avèk chanèl sa a. Lè w fin abòne, w ap peze ti klòch lan epi w ap jwenn notifikasyon nou yo chak fwa nou lage enfòmasyon nou yo sou chanèl sila. Medam, mesye, gran pwen k ap domine aktyalite a se premye rankont OEA ann Ayiti ansanm avèk aktè politik yo pou wè kòman kapab jwenn yon solisyon avèk kriz politik k ap wonje peyi Dayiti depi yon bon bout tan. Pami aktè ki te patisipe nan rankont sa a, pou n site pou sèlman genyen ansyen senatè Atibonit lan ki se Youri Latortue, ebyen li menm li te prezan, li ekri sou kont Twitter li, li di se yon rankont frityez kote Jovenel Moïse li menm li pral kite pouvwa a pou l sede plas li, ebyen li menm li di rankont sa se yon rankont ki nan wout pou sòti Ayiti nan kriz ke li ye a, se yon selon ansyen senatè Youri Latortue, ebyen bò kote pa sektè demokratik la, li fè konnen li di li p ap patisipe ansanm avèk Jovenel Moïse paske OEA li menm li responsab tout sa k ap pase ann Ayiti, OEA li menm li responsab paske manda prezidan Jovenel Moïse fini, OEA kontinye ap sipòte li, li di Jovenel Moïse yo fè plizyè masak nan peyi a, OEA kontinye ap sipòte li. Li di ke li menm li pa pral chita avèk yon prezidan defakto, yon kriminèl, selon Mèt André Michel, li di yon sèl moun ki gen dwa vin pran pouvwa la, se sèlman Mèt Micène Jean Louis, paske te gen yon akò ki te fèt, tout aktè yo te siyen nan akò sa, e pou li menm, li wè Youri Latortue ta va ba l yon kou nan do, kòmkwa Youri asèpte al chita ansanm avèk OEA, li di ke yo menm, tout pati politik yo te siyen yon akò, yo pa nan akò avèk lòt moun. Prezidan Jovenel Moïse tonbe, se Mecène Jean Louis k ap dirije tranzisyon de ripti a, ebyen, bò kote pa Mèt André Michel, li di li pa nan chita pale avèk OEA ni Jovenel Moïse, li di se sèlman Mecène Jean Louis k ap ka dirije tranzisyon an. Si yon moun, si yo bezwen sòti nan kriz lan, se Jovenel Moïse ale epi Mecène Jean Louis li ranplase pou yon tranzisyon de ripti selon Mèt André Michel. Toujou sa ki gen a wè ak kesyon peyi Dayiti, ebyen, selon prezidan repiblik la, ebyen, referandòm nan, li repòte, referandòm ki ta pral fèt 27 jen an, li repòte pou kriz kowonaviris. Anpil lòt aktè politik ap poze kesyon, èske se kowona a ki lakoz referandòm nan li menm, li yo fon ti kanpe sou li, nou pa konnen, men pou anpil moun, yo di se fo, e kowonaviris la pa te ka lakoz referandòm nan kanpe, ebyen, e pou anpil lòt moun, yo di prezidan an byen kanpe sou kesyon referandòm nan, si l pa t kanpe sou li, paske 27 jen k ap vin la, nou pa konn ki ben de san ki ta pral gen nan peyi Dayiti, ebyen, bò kote pa aktè sa yo, yo dakò a 100 pou 100, paske konstitisyon 87 la, li pa rekonèt okenn referandòm, selon yo menm, yo di pa gen referandòm k ap fèt nan peyi a, ebyen, prezidan li menm li kanpe, li repòte referandòm nan, yo pa bay yon dat, ni ki lè, ni ki jou, yo pral bay dat pou referandòm sa, ebyen, nan moman la, referandòm nan, pou anpil moun, yo di referandòm nan brè lwil. Ebyen, nou toujou nan sa ki gen a wè ak peyi Dayiti. Se kesyon gang yo ki nan peyi a, e nan moman la, lapolis nasyonal pa ka jwenn kontwòl gang sa yo. Ebyen, fòk mwen di, genyen gang Manilo, e genyen chèf Jenèf la ki se Barbecue, Jimmy Cherizier alyas Barbecue, genyen Krisla, genyen yon pakèt nèg, lè n pran nan Tibwa ki genyen mesye Ti Lapli avèk Izo, ebyen nèg sa yo, yo toujou kontinye ap twoke kòn yo, ap mete viktim nan mitan popilasyon ayisyèn nan. Ebyen nèg sa yo pa janm sispann goumen nan kapital ayisyèn nan, sitou nan moman la, Belè a li menm ansanm avèk Dèlma 2, yo vin rive yon moman yo pa kapab ankò, anpil inosan tonbe nan masak sila, gen plis pase 100 moun ki mouri avèk plizyè lòt blese, ebyen otorite yo, sa pa fè yo ni cho ni frèt, ebyen bagay sa, nou pa konn kote l prale, kilè l ap sispann nan peyi a, tandiske zam pa janm sispann rantre, minisyon pa janm sispann vann nan peyi a, ebyen fòk mwen di w jiskaprezan moun ki kite kay yo, ki al refijye yo nan ranch Kwadèboukè a, ebyen non, nan sant spòtif Kafou an, ebyen jiskaprezan yo poko tounen lakay yo paske bagay yo poko frèt jan nou panse l la, ebyen gang yo toujou ap fè lalwa nan zòn sa yo, ebyen nan zòn sa yo se yo menm ki kòmande, polis nasyonal la pa reprezante menm 1 dizyèm nan kesyon ensekirite sa k ap vale teren depi yon bon bout tan nan kapital ayisyèn nan. Gon fas a fas ki mete Belè, Dèlma 2, ebyen Gran Ravin avèk Tibwa. Bagay sa pa janm sispann, nou pa konnen kilè l ap sispann, inosan pa janm sispann tonbe nan peyi Dayiti. Medam, mesye, toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen bò kote Moïse Jean Charles, li di OEA ap jwe yon jwèt mètdam, li menm li pa deside al chita ansanm avèk OEA, paske OEA li menm y ap jwe yon jwèt mètdam. Yo di pa gen okenn sòti de kriz san Jovenel Moïse pa kite pouvwa. Yo pa nan negosye ni de prè ni de lwen ansanm avèk prezidan Jovenel Moïse, paske manda Jovenel Moïse rive nan bout li, li toujou kenbe pouvwa a pa lafòs. Epi pou yo menm, yo di yo pa pral nan eleksyon ansanm avèk konsèy elektoral krèy sa a. Se selon yo menm, yo di yo pa prale ansanm avèk Jovenel Moïse, ebyen yo bezwen yon tranzisyon pou kapab fè eleksyon, fè sa k rele konsèy nasyonal. Ebyen fòk mwen di w, nan moman sa la, bagay yo on ti jan konplike andedan peyi Dayiti. Ebyen fòk mwen di w tou, moun ki kalifye pou TPS yo Ozetazini, selon Lakou Siprèm Etazini, yo di moun sa yo p ap janm gen rezidans, sèlman TPS y ap ka viv sou li, ale nan peyi yo, retounen, men jamè rezide nan peyi a, selon Lakou Siprèm Ozetazini Damerik. Ebyen, vis prezidan ameriken an, Kamala Harris, li te fè yon vizit nan Amerik Santral la, li te nan peyi Gwatemala, kote li bay yon konferans pou laprès, li fè konnen ke fòk yo pral mete de bagay a la dispozisyon, de èd a la dispozisyon pou kapab ede Gwatemala, pou kapab envèsti nan agrikilti ansanm avèk nan komès pou anpeche Amerik Santral yo rantre Ozetazini Damerik. Medam, mesye, nou di w mèsi dèske w te pran tan w pou w te tande jounal sa lakay ou. Nou di w tanpri abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like. Si w poko abòne, al abòne, lè w fin abòne peze ti klòch la, n ap di w babay.